Bonjou, bonswa, depandaman de lè n ap gade m ak kote n ap gade m. M espere nou te pase yon bon wikenn. Deja, m ap swete nou yon trè bòn semèn. Mwen jwenn kòmantè sa yo souvan anba paj mwen. Maten an, m deside reponn ti zanmi sa avèk tout rès lòt moun ki konn poze m kesyon yo. Tout tan, Mama èske w konn strese? Mama èske w konn gen pwoblèm? Mama èske w this? Mama èske w that? Ban m di nou yon bagay. Nou wè nan lavi, tout moun gen pwoblèm. Tout moun gen strès. Tout moun gen yon bagay y ap jere. Men gen moun ki tèlman sibi. Gen moun lavi an tèlman bay frap. Pa bliye m di nou, gen moun ki pa konn strès ni pwoblèm, pa ka manje, pa ka bwè, pa gen kote pou rete, yo pa gen pwoblèm 1000 goud, ni pwoblèm 100 dola ameriken. Ok? Men yo gen pwoblèm pa yo, yo gen strès pa yo. Donald Trump, excuse moi, ki se prezidan dèzetazini, li gen strès pa l l ap jere. Tout moun gen pwoblèm pa yo. Kounye a, sa pral depann de ou menm kòman w jere pwoblèm pa w la. E jan m sot di w talè an, gen moun lavi tèlman frape, gen moun lavi tèlman bay frap, pwoblèm vin ba l vag. Ou wè mwen menm m se yon fi, menm pwoblèm ban m vag. Menm satan ban m vag. Paske satan wè mwen se yon dur à cuire. Satan wè tout jan l eseye frape m, li sakaje m, ey, li bouskile m, m kanpe king a la ganache. M pa kite strès met do m atè, m pa kite pwoblèm met do m atè. M konn strese, m konn tris wi, pou yon ti tan. Apre sa, hey, m reveye m. Paske strès a pwoblèm nan, se ou pou rezoud li. Se ou menm ki pou konbat li. E gen de pozisyon w rive nan lavi w, ou pa kab kite pwoblèm ba w pwoblèm, ou pa kab kite strès kraze w. Ou sipoze mete fanm nan fanm ou, gason nan gason w pou rezoud yo. W ap rezoud sa w ka rezoud, w ap fè sa w ka fè. Sa w pa ka fè, w ap fèmen zye w sou yo. Sa w pa ka fè tou, gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou, se pwoblèm nèg anlè a li ye, lage l ba li. E mwen m se yon fi ou konn kòman m ye, m pa pete pi wo ke nen m. M viv selon mwayen m. M se yon fi k renmen dòmi byen. M pa renmen e kòmsi hey pou m trakase. Mwen viv selon mwayen m. M pa viv pou m fè moun wè. Mwen foure men m kote m ka rive. Men gen moun se yo k chèche pwoblèm bay tèt yo. Se yo menm ki mete tèt yo nan pwoblèm. Paske yo bezwen fè wè, e sesi sela, mwen m pa pran nan iltimatòm. Mwen menm m kreye yon mond m chita ladann pou kont mwen. M ap regle afè pa m, m prale nan liy pa m, sou rit pa m, ok. M pa pran presyon nan men ni sosyete, ni whatever moun li ye an. M ap fè sa k bon pou mwen an. Gon pakèt moun ou wè ki chaje pwoblèm, menm dòmi yo pa ka dòmi. Men y ap byen mennen. Sa yo se moun ki pran nan entimidasyon. Yo al pran lajan pou achte sesi, yo pran bil ki depase yo pou fè moun wè. Wi, w ap fè moun nan wè. Men kiyès ki pa ka dòmi leswa, se mwen menm. M pa jan de moun sa. M pa pran nan entimidasyon. M swiv echèl mwen. M ap pran echèl mwen. Avèk rit pa m. Se konsa m ye. Ok? Strès a pwoblèm yo ap toujou la. Ou ka sezi wè pandan w ap rezoud yon pwoblèm ou poko menm fini, gen moun ki kanpe nan pòt la k ap tann ou pou l rantre. Sa se lavi. Se aksepte reyalite lavi w, epi viv selon mwayen w, fè sa w ka fè, sa w pa ka fè, pa fè l. Sa ki mande pou priye tou ki depase w, lage l bay nèg anlè a, epi avanse. E ou wè lè w gen pwoblèm, lè w strese konsa, w rete nan yon ti kwen, w ap kriye, ou di mwens w ap tann lamann, ou rete la w pa fè anyen, se lè sa w ap rale pwoblèm lan, pwoblèm lan ap rasi sou ou. Lè w gen strès, ou gen pwoblèm, ou met fanm nan fanm ou, ou fè w bèl, ou fè w fre, epi w chèche rezoud pwoblèm ou. Ou chèche wè sa w ka fè. Lè sa kounye a ou pral bay pwoblèm nan pwoblèm. Men gen moun ki chita la k ap tann lamann di syèl, yo strese, yo gen pwoblèm, y ap tann yon sovè. Ou pa gen okenn sovè k ap vin sove w. Se ou k pou sove tèt ou. Ou ka toujou jwenn yon sovè k sove w wi, men ou p ap alèz, ou p ap erez. Ok? Se ou k pou rezoud pwoblèm ou. Strès la, se ou k pou kanpe pou di, ey, ey, strès, pran men w, pran men w, pran men w, pran men w. Souke kò w, souke kò w. Se sa. Èske Mama Cool konn strese? Byen si ke Mama konn strese. Men Mama Cool tèlman vin gon matirite ki depase l, strès a pwoblèm pa mennen anyen pou mwen ankò. Se solisyon ki enterese m. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan. E m se yon fi tou ki trè kwayant. Pwoblèm mwen pa pran tan pou rezoud. Depi m pale a nèg anlè sa, sa m di se sa. Ok? M espere ke repons mwen an satisfè w. Bizou, bòn jounen, se te Mama. Pran swen w, epi n ap avanse.